Bonswa tout frè n ak sè n yo, Ayisyen, pitit yon sèl tè, Ayiti. Ankò yon lòt fwa, se te yon plezi pou Jou Nouvo te mete men nan pat la pou rekonsilyasyon nasyonal ane sa, ki se ane 2026 lan. Ane a, nou fete rekonsilyasyon nasyonal yon sèl jou. E tèm rekonsilyasyon nou pou ane a, se Ann rekonsilye ak kominote yo, pandan ke nou al vizite malad yo, sa ki pi fèb yo, pase yon ti moman ansanm avèk yo, pran swen yo, dyaloge ansanm avèk yo, pataje ansanm avèk yo. Se sa Jou Nouvo te genyen nan djakout li pou Rekonsilyasyon Nasyonal 2026 la. E Jou Nouvo ap swete tout frè l ak sè n yo yon bòn fèt rekonsilyasyon nasyonal.